Nou di depite nan moman sa la, nou konnen gen anpil konsansis, anpil reyinyon k ap fèt pou soti peyi a nan kote li ye jounen jodi an. Ki reyaksyon gen sou HCT a? E mwen pa rankontre minis lan twò lontan, PM nan, Doktè Ariel Henry. E nou te fè yon ti kòmantè ki pa t anpil, paske se sitiyasyon Sid la nou t ap gade, e gen delege Ketnò mwen ki nan fè de grann ouvèti nan depatman an, nou felisite l. E m panse HCT a, paske moun yo toujou di HTC, men se HCT. M panse misye prè pou l kolabore, li gen de grann ouvèti l ap fè, se ke l di m mwen menm. E m panse gen de moun k ap tante enfliyanse e swa madam Maniga, swa pastè a, swa e lòt la, sa ki reprezante sektè prive a. Men m ta swete ke moun sa yo monte nan dimansyon yo pou yo wè nan sitiyasyon peyi a la, se sòti n bezwen sòti l, se pa yon kesyon de kan l ye jounen jodi a. Paske si n ap swiv kan jodi a, se wete pye m mete pye w, n ap kontinye anfonse nan pwoblèm kriz sa gen la. M ta panse se tout moun fè yon depasman de swa epi gade, menm si w pa moun mwen, men ann kolabore pou n gade si n te ka rive avèk yon pouvwa oubyen yon gouvèneman konstitisyonèl. Doktè Ariel Henry aktyèlman la se sèl moun nou kapab di k ap dirije peyi a piske pa gen eli, pa gen senatè, pa gen depite, ou menm antanke ansyen depite ki jan w konprann sa? E nòmalman se pa Ariel Henry dirèkteman, se sitiyasyon kawotik peyi a pou n kesyone. Kèlkeswa se Fritz Jean w mete se sa l ap ye, ou pran madan Maniga w mete se sa l ap ye. Se yon sitiyasyon eksepsyonèl e yon prezidan mouri tiye nan fason sa e li tiye a byen konnen ki te nan opozisyon okenn moun pa ta swete pou sa ta rive nan laprezidans peyi a. Menm si ou te anfas li ou pa, m panse sitiyasyon an se la m di w se depasman se li k priyoritè paske se pa Ariel Henry ki fè se li menm sèlman k ap dirije. Paleman li rive a fen li, e te gen pwoblèm kasasyon an deja, te gen yon pwoblèm kòmsi anndan sistèm jidisyè la deja, se sa k fè yo nome yon prezidan an kasasyon ki ta ba w yon ti santiman nou prale vè yon bagay yo rele eleksyon. Men èske ka gen eleksyon nan peyi a avèk sitiyasyon ensekirite la? Kit ou nèg ou pwòch ou kont, pa gen okenn moun ki ka panse de eleksyon nan sitiyasyon peyi sa. 1, se fòk pwoblèm gang nan rezoud, 2, gon ensekirite, m pa pale de ensekirite fizik, men gon ensekirite alimantè nan peyi a. On nèg swa w pa ayisyen oubyen w pa mache pou w konnen grangou a se pete fyèl li ye, m panse 2 bagay sa yo anvan w pale de eleksyon, ensekirite an jeneral. M pa menm pale de souverènte alimantè, m pale de sekirite alimantè. Sa vle di nou ka toujou ap resevwa, byen ke fò n ale vè souverènte a, men jodi a n pa ka pale de li, n ap pale de sekirite alimantè la, m panse nou gen de moun trè pwochènman la, si gouvèneman pa aji, y ap jwenn sa yo rele famin. Paske nou nan yon sitiyasyon la, se sa k fè gon bagay k ap fèt nan lesid oubyen atravè peyi a, yon ankèt sou bagay nitrisyon. E anvan peyi lòk la, e ministè sante piblik atravè ofisye sanitè l oubyen ajan de sante l te deplwaye nan Site Solèy, nou te teste 10.000 timoun nan malnitrisyon. Men nou te jwenn 2.000 ki pozitif. Erezman, avèk sipò UNICEF, lòt patenè, ministè sante piblik te oblije jere sitiyasyon an plizoumwen, m ka di a 70 pousan. Paske w konnen, detanzantan w ap jwenn de timoun ki mal nouri toujou. Enben se sa y ap fè, y ap fè yon ankèt atravè le peyi kounye a pou n gade si n te ta dekouvri pou n aji sou timoun ki mal nouri.